Gen anpil bagay, wi, m pral debat la. Gen anpil ti sijè ke m pral antame, men m ap, dabitid, mwen vle lè m fè show m yo, m vle pou show m yo meaningful, m pa vle parèt kòm m vin live, pou m just voye monte, vin just pale konsa. So, m toujou pran chans pou m kapab reyèlman showcase, pale avèk moun yo, montre. Yè, m te fè yon ti show ki te enteresan, m fè 3 live, len dèyè lòt. M te fè yon live pandan m te lan kay la la. Lè m te montre nou, m ta prale Limonad, m ta pral kay Mèt Fèy Vèt. Epi, on my way going there, m pase kay yon zanmi nou. M fè yon chita, m fè prèske yon inèdtan chita. Li te ban m soup, mwen menm avèk Dina, asistant mwen. Nou manje, nou pale, bagay sa yo. E ke live la, nou te fè l tou. Apre sa, m kondwi, m rive Limonad, epi m fè yon bèl live tou avèk Mèt Fèy Vèt, lan ofis li ansanm avè l, avèk mesye Alix, prezidan Mèt Fèy Vèt, epi tou avèk yon moun ki t ap travay, pitit gason Mèt Fèy Vèt, avèk Sandra, ki se youn nan sèl 16 assistant, m fè tout sa yo lan chanèl mwen an. So, si nou pa t gentan gen chans gade live la yè, so, m ankouraje nou pou nou ale lan chanèl mwen an lan YouTube, lan Kreyòl Net, lan YouTube, ou di mwen Paulin Production, Twoubadou Kreyòl, n ap wè live sa yo. Paske m ap upload yo la, so, bay pita n ap wè live la. So, guys, te gen de twa ti pwoblèm teknik. Sa sa ye, paske papa te di menm si m marye, nou p ap ka viv. Sa k fè sa? An bon konnen bay fetich.